youn nan mizik ke m panse Roody te ban m chans. Mwen santi m vrèman onore paske Roody se yon moun ke m ap gade depi an 2008. Mwen wè tout pakou Roody. Se yon moun mwen gen anpil respè pou pakou li kòm atis e li travay di anpil pou l rive la jodi a. M santi m onore pou m travay avèk Roody. E lè l te pran m, li konn poukisa l te pran m paske se tenb vokal sa l t ap chèche, se pasyon sa l t ap chèche, se fanm sa l t ap chèche, tout l'histoire que j'ai derrière moi. Paske y a pas que ma voix, ma voix est venue avec mon expérience. Vwa m, lè w tande vwa m sou yon mizik, ou pa vin tande yon moun ki just ap chante. Chak mizik, yo gen ton yo, yo gen level yo, yo gen pasyon pou mete ladan yo, epi yo gen des histoires cachées derrière la voix. Et l'histoire que j'ai dû raconter sur la chanson, m panse ke se, m pa panse non, m konnen ke se sa Roody t ap chèche menm, et j'en suis très fière. M santi m fyè anpil. Ou si ke w delivre, e tout moun ki fanatik Zile, ki fanatik Annie, dwe fyè de kolaborasyon sa. Tout moun ki fanatik mizik, tout moun ki konn mizik dwe fyè de kolaborasyon sa. E si yon moun pa fyè oubyen l pa renmen l? Li pa konn mizik, ann ale. Anie Alerte, se yon plezi pou nou resevwa w sou platfòm nan. Premye pati.